M al nan airport, m al chèche moun pou m lage pou yo ale airport pou yo pati, yo vin fèt avè m. Pa janm kite moun dekouraje w. Yo pa konn voye wòch sou mango vèt, se sou mango mi. Monte pi wo. Men li. Ou wè kòman li ye? Li twò piti pou mwen. Li pa sipoze konsa. Paske m te motive. Sa se bagay ki kenbe tete a, paske m pa gen tete vre. M pral Sendomeng la, m pral retire sa. M pral retire pil grès yo ki nan do m nan ak la. Paske m pa gen tete. M pa gen tete k rive anba bouboun mwen. M jis te gon vant sezaryèn. M te gon vant ki enpeche m wè bòbòt mwen. Yon vant ki enpeche m wè bòbòt mwen, men kounye a la wè, gade tout pòch la. Ban m avanse pou nou wè. Wè tout pòch la ap soti la de fason pou m rache vant lan. De fason pou m ka alèz. Mwen son bèl grenn fanm, trè edike, trè fòme, ki jis bezwen yon ti dayèt. Mwen pa gen dyòl karate ni judoka. Je peux m'exprimer dans la langue de Voltaire san m pa fè dyòl sirèt. Tu sais, tu dois, mais te, tu y, na. Je peux m'exprimer dans la langue de Socrate. Lè yon fanm gwo fanm, ban m pale avè nou. Lè yon fanm gwo fanm, sa pa vle di lavi w fini pou sa. Lè yon fanm gwo fanm, sa pa vle di w pa gen pidè pou sa. Li son gwo fanm, gad figi gwo fanm nan. At least m natirèl, m òganik. M pral retire grès yo. M pa cho, air kondisyonè a louvri. M sot fè anpil mouvman. M fè anpil mouvman, m fè anpil cardio. M danse anpil. Paske se mwen ki te mete l griyo diri a, m ap retire l. E m ap fè l avèk spò. M ap motive. Motivation est la clé. Ou menm ki la ki gon nèg k ap pèsekite w, k ap imilye w, gade fout leve nan. Sortez de la closet! Epi leve kanpe! Epi di wi m kapab! Paske gen yon fanm la avè l, fanm nan ka tou sòt. Oubyen fanm nan ka lèd, ou pi bèl pase l. Oubyen gon nèg la avè l, nèg la konsa yon bourik, yon nèg k ap di betiz. Oubyen yon nèg ki pi fòme pase l. Sortez de la closet. M pral retire grès sa Sendomeng. Anpil doktè ap tann mwen pou pwomosyon paske se mwen li ye. M pral retire grès sa mwen menm ak Christina, m pral retire grès sa. Paske mwen m pa gen tete. M pa gen tete. Ou wè bagay la? Men li. M pa gen tete. Ou wè kòman l vale m kounya? Ou wè li? M pa gen tete, m pral retire sa. Ou wè kòman bagay la vale m? Christina djòb pou ou. Paske l gentan manje m. Gade, mwen min pou m desann. E m ap desann. Depi lè a, li larivyè frè m di m, ou ka fè l Natacha fè l. Epi m di that's it. M pral retire grès nan men m. Nan mitan janm mwen, m pral retire tout grès yo. Epi m ap fè yon ti kal toujou nan vant lan. Apre sa, m ap kontinye. M pa prale fò, m p ap fè l yon sèl kou. Epi m ap fè l gradyèlman. M pa gon men koupe. Sa pa yon endikap. Share live la. Se pa tout, e pa sèlman moun sa yo. E pa 2400 moun ki anba live la. Share live la. Gon moun, tèlman l pran imilyasyon, l ap mouri. On nèg vle tiye l oubyen on fanm vle tiye l. Tonnè, gade cheve m. Bèl fanm natirèl pwen kòm. Òganik. Bèl gwo fanm natirèl. Lejè. Bèl gwo fanm natirèl. Trè lejè. Je suis très légère. Te la m pa la ankò. Epi ou mèt sispann sone telefòn mwen. Mwen pa pou kriye mwen. En quoi ça dérange? Lespwa m sou ou, gade kijan jodi ou fè moun e mwen ou dignité m. Ou pa ka fè sa. Anpil fwa mwen konn kriye, je mwen pa koule. En quoi ça dérange? M ap salye 2500 moun anba live la. Share live la. Èske w mete w kòm gwo fanm pou yo imilye? Oubyen ou mete w kòm yon gwo fanm de valè? Fè egzèsis la sou mari w. Fè spò. Monte bouda w lè w ap fè spò. Fè spò. En quoi ça dérange? En quoi ça dérange? En quoi? Gualacha, salsa, merengue, konpa. En quoi ça dérange? Se sa l ye. Se sa l ye. Share live la. Motivasyon. Gen moun ki pral di bon, oh oh, sa Natacha santi, sa w pa t janm wè a. Sa k te fè w ap imilye moun ki obèz, ou panse se te nan chèz woulant li ye. Men sa m santi a. Oh! Natacha fè enteresant yè. Yè. Ou pa ta fè l ou menm? M ap vann dlo a m fè siksè ladan l. Mwen gen chachou kreyativ mwen fè siksè ladan. M poko janm pale don moun pou m fè bòz pou m rive kote m ye la. Sa se 2. Mwen di m ap ede m monte Texas m rale kredi kat mwen. Mwen gen 2 sponsor, m gen moun serye dèyè m epi m fè l. M pral fè nou tande moun toujou wi k ap pral pale. Mwen kanpe m di m ap fè spò. Si dyòl karate w la poko ka deklare ke m son gagnant, ebyen m deklare l devan le Père, devan le Fils et la puissance du Saint-Esprit avèk tout zuzu et toute la nature ke mwen se yon gagnant. Paske je suis Natacha et j'approuve ce message. Èske w gen moun k ap kritike w? Sispann panse de sa moun ka di de ou. Sispann panse de sa moun ka di de ou, motive! Natacha boutèy yo pa bon. Mwen vann boutèy plis pase tout tan nan moman an. Paske gon moun k ap temwaye anba live mwen an. M te pran boutèy li bon. M pran boutèy kansè l bon. M pran boutèy HIV remèd li yo bon. M pran boutèy gripez li bon. M pran boutèy motivasyon. Pandan yo gen tout tan pou yo pèdi tan pou yo fè pwomosyon pou mwen. Mwen menm m ap fè konsa. M ap delache senti m. Pandan yo pèdi tout tan yo ap pale m mal, ap kritike m, mwen menm m rete konsa. M ap monte bouda a. Pandan w pèdi tout tan ap kritike m. M ap motive. Mete mizik ou pi renmen an nan zòrèy ou. Tan w pèdi inèdtan nan Facebook. Pèdi inèdtan ap chèche bon pafen fransè pou vann gason fanm. Pandan w pèdi tout tan nan Facebook ap tande bann djòl karate, moun ki fèlyè ki nan Facebook depi 1901, ki pa janm regle anyen, chèche kote gen yon bèl grenn linèt. Epi pou di ok, m pral ofri pèp la linèt sa. M di m ap vann li 5 dola, m ap fè 2 dola sou li. Motivasyon. Pandan tout moun konn afè w pa bon, ou pa kanpe sou anyen, ba yo tan pou yo kritike w, paske kritik la bon. Paske la critique n'a jamais tué celui qui doit vivre. Epi ba tèt ou chans pou ou ap mache a riyèltè al chèche kay ou vle a. Epi mete 2 koton nan zòrèy ou, mete linèt la nan zye w, epi w ap chante. Lavi, sa m ap viv ou pa konnen l, ou lib pou di tout sa w vle de mwen. Sa ou vle de mwen. Lavi, m ap viv li jan l bon pou mwen, san sousye de sa w panse de mwen. Sa se lavi. O Kanaran met yon bèl distans. Ou wè Kanaran? Kanaran met yon bèl distans. Se te premye kanaran m. Men yon jou mwen rive ak pasyans. M poko fini. Lafwa m pap febli, m gen konfyans. Yon jou m ap rive ak pasyans. Sa viendra, ou pa janm tande m plenyen. Lè m razè, moun pa konnen, ou pa konn koulè kwi mwen. Mwen wè zanmi k ap mennen, se pa wout la m pa konnen. Men m plis kwè nan syè fon mwen. Men se lavi m, sa m ap viv ou pa konnen l. Ou lib pou di tout sa w vle de mwen. Sa ou vle de mwen, se lavi m, m ap viv li jan l bon pou mwen, san sousye de sa w panse de mwen. Sa se lavi, ah. Aprè midi a m gen photoshoot. Ban m prete w li. Ban m prete w li Tervna Daniel, ou pa ka di m bay sa vag, m blòk ou. M nan paj mwen w ap di m sa pou m fè. Bay sa vag ak kiyès? Qui êtes-vous? De quelle familiarité? Ou te chita sou menm bon lekòl avè m? Kou dabwa w konn fwote l? Je parle avec mes fans, m pa pale a pèsòn. M pa gen konn kenn konpetitè. Mwen menm se mwen k konpetisyon tèt mwen. Se Natacha ki konpetisyon l. Kijan? M konpetisyon tèt mwen pou m fè sa m dwe fè ki byen. Menm yon pwomosyon si m ap fè pou ou, depi m kanpe m ap fè l. W ap jwenn siksè ladan l. Se sa k fè m kwè nan travay, m kwè nan avansman, m kwè nan tout sa ki pozitif. Mwen gon dam, yon zanmi, ki te Chili, li tèlman pase nan wout la, li rakonte m, li t ap rele m pou l remèsye m tout sa l konnen m fè e li wè m fè. E nou pral tande talè la. Kite m di w, m kwè nan verite. Èske w pa wè m ap byen pase? M ap vann dra avèk rido. M still ap vann dra. Moun achte anpil nan men m. M pa gen dra glise anba do gason an non. M gen bon an. Ak 4 tèt doreye. M mèt te gen 1 milyon moun t ap vann dra rido. Èske McDonald a Burger King avèk Wendy's goumen? Cela dépend de la façon ke w resevwa kliyan an. Sa depann de jan w ap vann. M s on moun ki etidye telemarketing, ki aprann sa. M aprann kominikasyon nan Center School. Granmoun mwen envesti anpil lajan nan mwen, nan tout ti sa m vle. Chak vakans m al pran yon bagay. Mwen s on moun fòme. Ou pap janm wè m monte la vin di betiz. Ooh, pa gen moun ki rive sou mwen nan sans sa. Nan moman menm Reginald Calvaire gate jwèt la, li gaye bagay la, li gaye, li gaye, li gaye wonn nan. Li aprann mwen ke kote m kanpe la, ki gen 2400, 2500 moun ap gade m nan, se yon monn virtyèl. Cela veut dire, cela veut dire ke moun nan gen le pouvoir de dire tout sa l vle. Moun nan ka di sa l vle, moun nan granmoun. La seule chose, depi moun nan pa fè Natacha, paske la sa se pwopriyete prive. Apre sa, m poko janm tande kote Jeb Bush, kote Donald Trump, kote Jovenel jiskaske l mouri, le regretté de mémoire. M poko janm tande kote lòt moun ap pale. Cela veut dire, Natacha p ap rann pèsòn sèvis. Woy, ban m wè, gon moun ki di yon pawòl la. Banm Bretoli, w ap pale de si nou ka fè moun Brezil vini a pye. Moun Brezil, Chili vin a pye paske te gon detèminasyon, motivasyon. Pa vin pale yo mal la. Si w te ka al Chili, w te ka al Brezil, ou ta prale. Pa vin site non yo la, pa vin pale yo mal la. Pa vin di tenten la. Nou pa bezwen konnen. Nou pa vin pale de moun Brezil, Chili la. Bann moun fou. M pa vle moun vin di anyen mal de moun Brezil, Chili. Ou t ap fè pi mal ke moun Brezil ni moun Chili. Please. Pa vin site non yo la. Yo se sont des zéros. Si yo pa te motive. Si yo pa te motive. Yo pa t ap rive kote yo ye la. E gen anpil nan yo k ap rete Ozetazini. Paske yo te bezwen vin nan peyi a. Epi kounye a la, men li, men sa k rive. Mwen gen yon dam ki gen pou l rele m trè la, very soon. E se yon moun ki reyèlman, se moun pa mwen. M ap tann li rele mwen pou m fè l, pou m fè nou tande li. Paske ban m ba w, gen de lè fò aprann, fò aprann de moun nan. Li pa, se pa tout moun ki ka gen 2500 moun ap gade l. Se pa tout moun ki ka gen opòtinite sa. M pral, m gen photoshoot m ap fè jodi a. M gen bagay k ap deyò. Petèt m ka ban nou yon ti priz. Lè m kote yon ti kal bagay tou piti, pa twòp. M ap travay. M fè tout vi m anndan legliz m ap chante. M pran lari. E n ap kontan. Se pa moun ki gen foli chante non, moun k ap chante. Toussaint Louverture t aprann li a 40 an. Mwen menm m ap chante depi m fè yon bann tan legliz m ap chante. M te chwazi antre legliz sèvi Bondye. Kounye a nou pral tande vwa Natacha nan lòt dimansyon, nan lòt fason. E m di Bondye mèsi pou sa. Se sa li ye. Pa gen 2, pa gen 3. M pral retire grès. M ap retire tout la grès sa yo, pann sa yo. Pou tete m rete nòmal, m ap retire yo. Vit la di w konn chante vre. Mèsi, mèsi Lynn. Mèsi. Tande, leve kò w, fese kò w atè se mwen li ye. Leve kò w, ponpe, sote kò atè se mwen li ye. Emisyon an patwone pa Fourchette d'Or Catherine. Ou menm kòmanse rele si w gen fèt pou Thanksgiving, pou seri de bagay, rele mama. 561 493 40 05 Madanm Mendel pou tout afè catering ou, tout sa w ap prepare pou fèt, pa gen lòt moun ke mama. Li osi patwone pa Frasa, Frasa Insurance, pa gen manti nan Frasa. Ou pa gen dwa pa rele Frasa nan sa k ap pase la a, moun ap mouri nan tout wout, moun ap mouri nan raje, moun ap mache sou moun, moun kouche bò kot moun lè yo panse se moun epi se moun, se moun mouri. Frasa Insurance pou kòmanse a 10, 20, 30 dola, Frasa, pi gwo a se yon 150 dola, ou fè yon 20 mil, 25 mil dola, ou desann Ayiti w al fè antèman an. 786 210 88 52. Frasa, 786 210 88 52. Li osi patwone pa Nouvo Café. Nouvo Café Restaurant, 141 35 Nòdwès 7èm Avenue, North Miami, Florida, 33368. Li patwone pa Let's Go Green. Let's Go Green Home, pa gen manti, pa gen fo. Let's Go Green, se li li ye. Let's Go Green, nou wè kay mwen. Kay la chanje. Lè Eldorado k ap ban m pwoblèm, gen furniture k pa ka vini, m tande, m di m bezwen tout afè m anvan novanm. Anvan novanm 2021. M sipoze gen tout mèb mwen. Kay mwen toujou meble, toujou gen mèb, toujou gen tout bagay li. Depi le monde est monde, depi anvan m te nan Facebook, mèb Eldorado. L ap kontinye gen mèb Eldorado Furniture. Yo di m, yo ban m dènye lè novanm, m pa ka peye prè de 17 mil dola pou mèb salon, salon, sal a manje, epi m poko ka jwenn yo avèk ti dekorasyon. Yo di m devan, m rele yo ankò, yo di m sa. Joujou prale. Paske jodi a se dènye jou pou l pran bagay yo. M ap mande moun ki poko wa Joujou pou mwen, voye Zelle ba Joujou nan 954 709 03 73, up to date cargo shipping pou l pote bagay moun Grandans yo ale. Paske se sa l ye pa gen manti. 954 709 03 73. Se sa l ye pa gen manti nan sa. Voye l ba Joujou pou mwen pou Joujou degaje l voye bagay yo ale. Li patwone pa kabinè Massius Joseph. Kabinè Massius Joseph, 404 384 61 66, se li l ye. Nou te wè se li k kanpe nan tout sa k ap fèt nan Texas ansanm avèk avoka pèp la. Massius Joseph te kanpe e yo te bay sèvis avèk kominote a. 404 384 61 66. Yes, li patwone pa Beauty and Me. Skin Care Training Ou menm ki bezwen aprann fè krèm, konn kijan pou fè krèm, se 917 545 57 72. Yes, li patwone pa www.nerglo.com, 561 584 30 73. Nerglo se li li ye. Li patwone pa Flaka Vocational School, Flaka Pop-up Shop, Flaka Pop-up Vocational School, 561 218 10 65. Pa gen manti nan Flaka. Maladi kache pa trete, remèd natirèl pa gen fo. Emisyon an patwone pa Let's Go Green, mèt platfòm nan. Nenpòt sa w gen pou fè lakay ou. Spesyalman, m gen plizyè moun nan, m gen 3 moun maten an ki te rele m konsènan de pano solè, m te ba w telefòn nan, m ta swete w rele ofis la. Si w pa jwenn li, rele m. Moun sa yo ki te rele m maten an vè 7 è 30, nou te 3 sè ki bezwen mete pano solè. Si nou pa jwenn moun nan ofis la, n'hésitez pas de m'appeler pou m ka ban nou yon lòt, gen plizyè, se yon staff ki byen ekipe pou m ba w lòt moun pou rele, de fason pou jere sa. Gade, Let's Go Green pa gen fo. Nou wè kay mwen, kòman l bèl? Nou wè bèl kay mwen? Ou yo ka di tout bagay, men kay mwen bèl. Kay mwen ranje. Kay mwen fikse. Anvan desanm, m ap pentire tout deyò. Kiyès k ap fè l? Let's Go Green. Se yo li ye, bon se yo k fè l byen. Se yo m bay pentire kay mwen, m pa pral bay chalatan fè tenten pou mwen. Paske Let's Go Green pa gen fo. 954 556 04 44. Maladi kache pa trete, remèd natirèl pa gen fo. Ou menm ki gon maladi k ap annuiye w, ou pa gen lòt moun pou rele se Natacha. Ou menm ki fè sik, ou fè tansyon, ou gen pèt de san, ou an pèdisyon, ou pa gen san. Natacha, 786 277 78 14. N ap kontinye. Kansè, HIV AIDS, anhan, HIV. N ap retire l, n ap clean li avèk remèd detox, n ap clean anndan w. Se sa ou pa vle tande a. Natacha, 786 277 78 14. Li patwone pa KY Creamery. Yvna gon mezon krèm nan Pembroke la nan 6752 and Pembroke Pines. Ale vizite l pou al bwè krèm pa w. Li patwone pa Véronique Duperval. Véronique ki gen ofis nan 633 Nòdis 167 sou tout zafè asirans, income tax, imigrasyon, Obamacare. Se VV li ye. Pa gen manti ladan l. 633 Nòdis 167 Suite. Li osi patwone pa Rachi. Rachi. Rachi se ou menm ki nan Orlando depi w bezwen konn ou bezwen aprann kijan pou ede moun avèk 401k, annuities e avèk plizyè lòt bagay Rachi ap ede w fè sa. M pral ba w telefòn tout. Li patwone pa Shield International Investigation Agency. Pa gen manti nan sa. Kite m di w. Ann avanse, ann kontinye monte pou pli wo, ann kontinye avanse pou pi devan, ann kontinye fè bèl. Mèsi pou tout moun k ap di m bravo a. Bravo cheri doudou, mèsi. Gade, m ap kontinye travay, m ap kontinye fè efò. De zòrèy mwen gen yon koton ladan l epi yon linèt nan zye m epi m ap avanse. Jodi a m genyen, jodi a m genyen photoshoot. Jodi a m gen photoshoot. Nou gen yon bèl bagay k ap fèt, rete tann bagay.